Sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou yon lòt videyo kote ke m pral pale de kèk bagay ki trè enpòtan, ki se de zouti ke w kapab itilize sou YouTube. Lè nou di zouti ke w kapab itilize sou YouTube, se de zouti ki kapab pèmèt ou, pa egzanp, wè, m te kapab di sa yon lòt chèn ap fè, epi an kèlke sòt osi wè tou kisa e ou kapab fè, ki kapab ede w. Pa egzanp, an nou pran yon videyo ki trè, pa egzanp, ki bò lakay nou, an nou pran videyo sa, Paska, Karantèn avè w, Paska ki soti yon videyo ki rele konsa. Ok? Ok. Donk, la Paska di tout sa li gen nan videyo. La, si nou vini la, nou wè nou premye zouti nou genyen ki rele, ki se yon videyo ki rele, yon zouti ki rele TubeBuddy. Donk, TubeBuddy, kisa TubeBuddy an fè? Li pral ba ou, te kapab di, e avi ki genyen sou chanèl, pa egzanp, Paska. Li di m, e videyo sa Paska pibliye a, li gen 187 vi, 187 like sou YouTube, sou Facebook, dizon, li gen 16 like sou Twitter, ok? Epi la, li di m, chèn Paska an jeneral, li gen 300, e, ban mwen, èske se sa? Se videyo sa, wè, yè videyo a gen 328 kòmantè, li gen 14 600 like, ok? Se anviwon 14 614 e 14 594, ok? Se anviwon sa. Donk, nou wè ke li ban m tout sa ke Paska gen. Li di m ke misye genyen 27 videyo sou chanèl li an, li fè 2.42 milyon vi deja sou chanèl li an. Donk, misye fè bon kèk vi sou chanèl lan. Donk, la li di m, misye pa gen okenn tag sou, e, nou kapab di videyo la. An nou tounen, nou al pran yon lòt videyo, pa egzanp, an nou tounen. Nou al pran yon lòt videyo, donk m pa gen anpil chanèl ayisyen sou, te kapab di nan setup mwen an. Donk, an nou chache, pa egzanp, kòman rele jenn ti bway sa menm? Pa egzanp, mwen videyo ki sot parèt la, m pran Atis Panch. Mwen sot parèt la, kote l. Ok, pa egzanp, Trouble Boy. M ap koupe son pou m pa gen di, pou misye pa al sinyale chèn mwen kòm mwen itilize mizik li. Ok, la, sa m vle montre nou, pa egzanp, m fè poz. La, mwen wè, lè m vini nan zouti TubeBuddy sa, mwen wè li ban m tout tag ke misye itilize pou videyo sa. Pa egzanp, li di m tag, mwen wè misye itilize YouTube Music, itilize YouTube, itilize Spotify, Apple Music, Music, se tag ke li itilize. Yo di m ke misye, sou chanèl li an, li genyen, sou videyo sa, gen 113 000 views, gen 1442 kòmantè, epi li di m videyo a gen 1000 like, 100 000 like sou Facebook, epi li di m gen 20 like plis sou Twitter, epi li di m chanèl misye anviwon fè 30 milyon views deja, epi misye gen 37 videyo. Donk, nan zouti sa gen yon bagay ki trè enpòtan, ki se Show Search Ranking. Bon, m pa pale angle, fuck that. Donk, la m ap fè show. Donk, nou wè, si misye te gen yon tag ki te pi enpòtan, kote ke gen tag ki te 1, 2, 3, m ta pral wè tag ki pi enpòtan. Donk la, misye pa gen okenn tag ki pi enpòtan sou chanèl li. Kounye a, sa k bon avèk zouti sa? Pa egzanp, m wè misye mete, pa egzanp, tag sa yo. Pa egzanp, si m se yon moun k ap pibliye mizik nan menm kategori avèk li, m kapab, pa egzanp, kopye tag sa yo la, m vin fè kopi. Ok? M ka menm chwazi sa m bezwen. Si m vle pran tout tag sa yo, m fè kopye. Epi mwen menm, si m ap pibliye yon videyo ki gen rapò avèk sa m gen nan bède ale, mwen pibliye mizik lan, mwen pibliye tag sa yo. Pa egzanp, si n te desann anba la, nou wè ke li ajoute prèske menm tag sa yo anba la nan kòmantè. Donk, m kapab kopye tag sa yo, si m ap ajoute yon, m ap pibliye yon videyo, mwen ajoute tag la nan mizik lan. Donk, la, premye videyo sa, se TubeBuddy ki ban nou tout detay sou, li kapab di, mizik Trouble Boy la. Li ban nou tout sa ki genyen, tout analize videyo an kòrèkteman, ok? Epi dezyèm zouti nou pral itilize an, se yon zouti ki rele, pa egzanp, Social Blade. Social Blade. Ok, Social Blade. Social Blade, pa egzanp, la, l pral ban nou egzakteman, an kèlke sòt, ki sou Trouble Boy Hitmaker, m pral pran chanèl misye an. M pral pran chanèl misye an, m pral analize l pou ban nou yon ide. Sa se de zouti ke nou kapab itilize pou nou analize yon chanèl YouTube, ok? Donk la, li, chanèl la ban nou tout detay de sa misye fè, vi ke l fè, kantite maksimòm kòb li fè prèske pa mwa, ok? Monthly, misye prèske fè anviwon 400 a 497 a 8000 dola, donk se yon estimasyon, donk se pa yon chif ki fiks. Donk li di m pa ane misye ganye anviwon 6000 dola e 95 000 dola, donk m pa kwè misye fè tout kòb sa yo an kèlke sòt, ou wè sa m di w non. Men se jis yon estimasyon, estimasyon souvan yo pa fiks. Sa se yon lòt zouti ki pèmèt ou dekòtike chanèl ou an. Pa egzanp, si n ap wè chanèl misye a, li pa mete l an Ayiti, li mete l Ozetazini, ok? Donk li mete l Ozetazini. Donk se si ke chanèl li an li referanse pi byen. Ou menm tou, si w se yon atis k ap fè chanèl ou, m konseye w referanse l Ozetazini oubyen an Frans oubyen pe enpòt. Donk chanèl ou an li mye referanse. Li genyen 132 000 abòne, misye gen 37 videyo, se yon chanèl ki gen kategori mizik. Epi, lè m desann pi ba, li di m dènye videyo misye poste an, se, m te kab di, la l ban m tout dat lan, la l ban m dat lan, li ban m kantite vi ke l fè, ok, li ban mwen tout la, subscriber, egzakteman, li di m konbyen kòb misye gentan fè avèk mizik sa, misye fè anviwon 15 a 239 dola sou mizik la. Donk, se tout detay sa yo nou kapab genyen sou chanèl YouTube la. Kounye a la, an nou pale de choz serye. Kounye a la, si ke nou vle fè lòt bagay, an nou pran lòt chanèl ki rele Arms Prod, yon bagay konsa. Misye se youn nan chanèl ki ap monte aktyèlman la. Arms Prod, ok. Ok, an nou pran chanèl sa. Se yon chanèl ki ap monte aktyèlman la, donk ki gen anpil, an kèlke sòt, anpil moun ki ap swiv li. E, pa egzanp, an nou pran videyo sa misye pibliye ki y a 4 è. Ok. Misye se yon nèg ki, m te kapab di an kèlke sòt, se ki konnen YouTube trè byen. Ok. Pa egzanp, si nou vin la, nou wè videyo misye a. Nou wè chanèl misye a fin gentan fè 3 milyon vi deja. Donk, misye kòmanse, m te kapab di an kèlke sòt, fè bon ti kòb avèk chanèl li an. Epi la, nou wè se tag misye itilize sou videyo li. Ok. Donk, si w se yon videyo, si w se yon chanèl ki ap fè videyo nan menm kategori avèk misye, ou kapab fè sa tou. Pa egzanp, si nou gade la, nou wè chanèl misye gen 814 kòmantè. Donk, se si ke YouTube ap pouse chanèl misye a. Kounye a, nou wè ki tag ki plis genyen, m te kapab di, ok. La, jan nou te klike sou Trouble Boy la, nou wè l pa t ban nou kategori. Pa egzanp, nou wè la, klasman mo kle yo. Ok, pa egzanp, nou wè istwa tris, se nimewo 1 nan tag yo. Donk, ou kapab chwazi, pa egzanp, si w ap itilize tag sa, ou kapab chwazi pran istwa tris, istwa touchan, li vini an 17èm pozisyon. Nou wè videyo Arms Prod, li vini an premyè pozisyon tou. Epi nou wè Arms Istwa, li vini an premyè pozisyon tou. Istwa, istwa verite, Arms 2020. Donk, pa egzanp, si w ap chwazi de bagay ki genyen rapò avèk misye, ou kapab chwazi sa. Pa egzanp, nou wè misye chwazi yon videyo Roody Roodboy, Trouble Boy, Eliante, Kira André. Sa se de mo kle ke moun yo chwa chèche sou YouTube. Donk, moun sa k ap chache mo kle sa yo, li kapab fasil tonbe sou videyo misye a epi l gade videyo a. Ok, ou wè sa m di w lan? Donk, la, pa egzanp, si ke ou vle itilize mo kle sa yo tou, pa egzanp, ou vle fè yon konpilasyon de mo kle pou al chèche mo kle ki bon pou ou an, w ap fè sa. Pa egzanp, si n ap gade la, misye di, yon istwa tris sou ti dam sa ki pèdi mennaj li grav, ki pèdi manman l grav akoz de yon mennaj ke li te genyen. Istwa vrè. Ok? Misye se yon nèg ki prèske, m te kapab di an kèlke sòt, konnen prensip YouTube ap fonksyone, pa egzanp. Mo kle yo, tit yo, nou wè ke yo byen chwazi, pa egzanp, Haitian Creator, Arms Prod, Subscriber. Donk, se de mo kle ki vrèman de hashtag ki, m te kapab di, ki pwisan. Epi, lè n ap gade la, nou wè ke, ok? Donk, misye rakonte, pa reposte istwa sa sou chanèl, pou YouTube pa ba w sanksyon, pa joure nan espas kòmantè, ok, etsetera. Donk, se de videyo lib de dwa misye pran, donk, istwa, so, ki egziste deja, tout sa se de istwa ki, imaj ki egziste sou entènèt, misye pran sou Pexels pou l kreye istwa pa l lan, so, li pran de imaj, li kreye yon istwa, donk, modèl biznis misye a, m vrèman renmen l, kote ke li ap pale de sa. Donk, pa egzanp, si m vle pran tout mo tag, mo kle misye, m ap fè kopye. M fè kopye la. Donk, si m ap pibliye yon videyo ki gen rapò avèk istwa tris, pe enpòt, ki gen menm liy avèk misye, m kapab pran mo kle sa yo, mete yo nan videyo m nan, ki ap prèske gen menm, an kèlke sòt, menm enfliyans avèk misye. Donk, twazyèm zouti ke m vle prezante nou, se zouti sa ki rele SEO Stack. SEO Stack la, ki sa l ye? Se ki vle ba w yon ide sou YouTube, rechèch moun fè sou yon mo kle, pa egzanp. Pa egzanp, an nou pran sa. M ap pran sa, m ap fè kopye, m ap pran Amspod. E jan m di a, m ap pral eseye tape l nan zouti sa. M ap tape l la. Epi la, l di m nan ki peyi m vle chache mo kle sa. M ap tape Ayiti. M ap fè enter. Epi l di m extra, m ap deseleksyone sa, m ap chwazi Google e YouTube. M ap chwazi YouTube. Ok? La m ap fè start. La l soti tout mo kle misye yo. Ok? Ok? Li soti yon pakèt mo kle ki konsène misye. Ok? Pa egzanp, sa se yon egzanp biza. Ann pran yon egzanp ki pi klè. Pa egzanp, chache yon mo. Pa egzanp, ann nou chache, pa egzanp, yon egzanp biza, kanaval. Roody Roodboy. Ok, m ap fè start. Ok, kanaval Roody Roodboy la, l soti tout mo kle ki chèche, pa egzanp, sou Roody Roodboy. Pa egzanp, nou wè premye mo moun yo plis chèche sou YouTube, se kanaval Roody Roodboy 2020 telechajman. Moun yo chèche mo kle sa, se premye mo kle, epi lòt mo kle ki vin nan premye pozisyon ankò, se kanaval Roody 2020 audio. Nou wè kanaval Roody chanpyon kanaval. Donk se de mo kle ki vrèman aparèt sou YouTube. Pa egzanp, si ou gon videyo ki w ap sòti, pa egzanp, ann al pran, pa egzanp, mo kle Amspod la, n ap fè kòmand C. Epi n ap vini la, n ap tape mo sa. E n ap fè clean la. Epi n ap fè start. Vi ke mo kle an long, li pa soti de mo. M pa kwè l ap jwenn. Donk, se yon videyo ki fenk sòti, li pa jwenn okenn mo sou li. Donk, se pou chache plis de mo kle, ann nou eseye sa. Ok, ann nou eseye pa egzanp istwa tris. Ok, la n ap fè start, n ap refè l. Ok. La nou wè de mo kle ki vrèman apwopriye. La nou wè soti, li soti pou mwen 3 mo kle. Donk, e kwè m si w vle, misye fè rechèch sou mo kle sa a pou l tape mo kle sa a egzakteman, yon istwa. Donk, m fè videyo sa se pou m montre w ke fè yon videyo YouTube, bati yon chèn YouTube, tout moun panse se yon bagay ki osi fasil. Men sa mande de travay dèyè l, mande de imajinasyon dèyè l, mande de k ap di yon entelijans tou pou konnen ki sijè ki ap enterese w, ki sa ke ou kapab jwenn an retou pou kapab fè chanèl ou an li pwogrese. So, m swete ke sa m te di la nan videyo sa li itil nou, epi nou te aprann anpil bagay de li, pa egzanp, jan m di an TubeBuddy, epi SEO Stack, e TubeBuddy an pou nou jwenn TubeBuddy an, nou kapab ale sou Google, n ap vini nan aplikasyon, nou prale nan Web Store, epi n ap tape TubeBuddy. Ok, n ap tape TubeBuddy la, la n ap jwenn li la. Mwen menm m gentan enstale l deja, si ke m pa t enstale l, m t ap fè ajoute, epi l t ap ajoute sou, m te kapab di kòm ekstansyon. Epi la m ap wè SEO Stack. SEO Stack, m ap fè menm bagay lan pou, m te kab di pou ekstansyon sa. M chèche SEO Stack la, la, keyword, epi m ajoute l nan kòm ekstansyon. Pa egzanp, la nou wè m gen plizyè ekstansyon la, m gen, pa egzanp, tout sa yo se ekstansyon, ok, ke mwen menm mwen genyen sou laptop mwen. Donk, lè m fin, m te kapab di ajoute l, m ap wè l parèt la, pa egzanp, m wè TubeBuddy li afiche la. Donk, se konsa w kapab ajoute tout ekstansyon sa yo. Donk, videyo sa m fè l se pou yon ide, jis yon ide, pa egzanp, nou pran egzanp Trouble Boy lan. Se pou montre w ke, m te kapab di mo kle ke moun sa yo itilize. YouTube prèske fonksyone menm jan avèk Instagram. Ok, prèske menm jan an sa ki konsène mo kle. Yo pa fonksyone menm jan, pou m pa di m di yo fonksyone menm jan, men an sa ki konsène mo kle, yo prèske fonksyone menm jan pou chèche mo kle. Donk, se si ke si m ale sou YouTube, m pral montre w yon egzanp ki trè klè. Pa egzanp, la m ap chache, m ap chache yon istwa tris. Yon istwa tris. Se si ke m ap tonbe sou videyo Amspod lan. Ok? Ok, ou lè m chache yon istwa tris, m tonbe sou videyo Amspod lan dezyèm pozisyon. Ok? An dezyèm pozisyon. Se sa ke m di nou. Donk, mo kle yo, yo enpòtan. Pa egzanp, si m ta chwazi chèche yon istwa vrè, yon istwa vrè, lè m chèche yon istwa vrè, m tonbe sou videyo misye a an premye pozisyon. Donk, se pou m di w ke genyen posiblite. Donk, sou YouTube, fòk w al gade, pa egzanp, si w gon chanèl ki ap pale de, menm jan avèk Amsword, ki pale de plizyè bagay, etsetera, ou kapab ale an kèlke sòt, kòman m te ka di sa, gade sa konkiran ou fè pa rapò avèk videyo pa w lan. Pa egzanp, tit ou prevwa bay videyo, ou gen dwa tape tit sa sou YouTube pou w jwenn kisa ki pale de li. Pa egzanp, nou wè ke misye, li parèt an dezyèm pozisyon rechèch sou Google, sou lè w tape istwa vrè, istwa tris an kreyòl. Donk, se yon bagay ki enòm. Donk, pa egzanp, ou kapab ale chèche istwa ki genyen deja epi enspire w de mo kle yo, ou wè sa m di w la, pou w kapab jwenn de bagay ki trè, ki kapab ede, pa egzanp, ou monte yon chanèl YouTube epi pèmèt chanèl ou an li gen plis vi e pi rapid. Pa egzanp, nou wè la, misye gen, an 4 è, misye gentan fè 6000 vi. Donk, se pa enòm, men an kèlke sòt, pou yon chanèl YouTube ki gen 55 000 moun ki ap swiv li, donk se enòm. Epi pou, nan nonb de tan misye bati chanèl lan tou, si n ale sou, n ale nan apwopo, pou n wè kilè misye kreye chanèl YouTube li an. Misye kreye chanèl YouTube li an 2019, janvye 2019, nou an 2020, misye gentan gen 55 000 vi. Donk, misye travay a chak jou pou ke chanèl li an, li fèt. Donk, se pa yon leve maten ou kreye yon chanèl epi li gen 55 000 vi. Fòk ou travay, fòk ou regilye, fòk ou fè de rechèch, fòk ou fè pwodui plizyè videyo pou chanèl ou an rive. E n te kapab di nan yon level ki, n te kapab di nan yon level ki, n te kapab di rive kote Amspod ye a, pou kote lòt chanèl ayisyen ki la rive. Epi yon lòt bagay tou n ap gade tou, gade misye bati chanèl li Ozetazini. Se yon ide, donk se yon gwo chanèl ki ap fèt pou konn kote w ap fè l. Donk, videyo a li fini la, m ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo, epi pa bliye abòne avèk chanèl la.